Medjy Enposib retounen sou sèn mizikal la nan yon trè bèl pèfòmans ki fèt yè swa Kanada. Anpil moun fè deplasman, anpil moun al sipòte Medjy. Nou te bezwen sa yo. Jan de aktivite sa yo, n ap tann yo lontan. E mwen panse li pral ouvè anpil pòt pou plizyè lòt atis e kapab mennen plis moun tou vin envesti nan mizik lan. Olye pou nou gen 40 a 50 gig pou ane an, vomye ke nou fè 4 a 5 konsè e mwen panse piblik lan ap satisfè. Paske djaz yo, yo epize twòp, yo jwe twòp. Jodi a nou bezwen chanjman e chanjman k ap vini an, l ap bon pou mizik la anpil. E s on bagay tou, n ap ret tann lontan, atis solo yo, fòk nou kòmanse kapab itilize lòt estrateji pou n mete plis moun deyò olye ke nou mete mwens moun deyò. Men lè nou chita la n ap plede drive nan lari a, maten, midi, swa, djaz yo ap jwe, ki anvi k pral genyen pou wè yon gran piblik sòti, fè deplasman al sipòte yon djaz? L ap ekstrèmeman difisil pou wè sa fèt. Ankò yon fwa, felisitasyon a tout ekip.